Èske yon moun ke ou pa janm rantre nan relasyon seksyèl ansanm avè l, èske ou ka konsidere moun sa kòm ex ou? M ap reponn kesyon sa, m ap reponn li an 2 volè. Wi, epi non. Ok. Wi, ou kapab rele yon moun ke ou pa fè sèks avè l, men w te nan yon relasyon kèlkonk avè l. Pa egzanp, bon, de nos jours nou redwi relasyon a sèlman sèks. Men ou ka gen yon relasyon, m ka di entim avèk yon moun. Pa egzanp, yon moun ke w te leve sou katye avèk li, trè jèn. Nou grandi ansanm sou katye a, nou te ti menaj, jan n konn di l nan tèm kreyòl nou an. Nou rele tèt nou ti menaj. Pa kont, ti menaj sa a, ou vin deplase, alò, sa te ka rive nou fè yon ti bo, nou fè yon ti touche, yon ti kenbe men. Men n pa gen chans vrèman pou n ta rantre nan yon akt seksyèl. Men pa egzanp, ou vin kite peyi an oubyen kite zòn sa la, men moun sa toujou rete atache a lespri w santimantalman. Èske ou pa ka konsidere moun sa kòm ex ou? Wi, ou kapab konsidere l kòm ex ou. Paske, a mon humble avis, relasyon santimantal pa sèlman redwi a des actes sexuels. Se yon kesyon de santiman dabò, se santiman ki pral pèmèt ke nou devlope de, m ka di, de, ki pral fè nou pèmèt nou fè des actions, m ka di. Pami aksyon ke nou pral fè yo, ki pral gen des actions sexuelles. M pa dakò ansanm avèk li, paske yon moun, pou mwen menm, yon moun ke ou pa t janm gen okenn relasyon seksyèl ansanm avèk li, donk ou pa t pataje entimite w avè l, moun sa ou pa ka konsidere moun sa kòm ex. Bon, kounye a la, m pral fè sa parèt trè enteresan. Se sa k fè m pral di m pral enteresan. M pral di yon bagay la ki trè kontwovèse. Etanke gason, sa m pral di a la, e gen anpil nèg ki pa pral dakò avèk mwen, men gen anpil fi tou ki ka dakò avèk mwen a sa ke m di an la. Kòm gason, pa egzanp, si m al nan yon kafe, m pa vle itilize tèm ki vilgè an, m al nan kafe, kote mwen jwenn yon pwostitye, mwen rantre an kontak seksyèl avè l. Èske sa fè pwostitye an ex mwen? Non, li pa fè, li, vwala, non. Vwala, se di, li pa sèlman rezime. Ou pa tande, an pati, se pa ke, kòmsi ke ou, relasyon seksyèl, se pa ke pale nan telefòn, ok, kòmsi pataje, kòmsi des signes, kòmsi afektif, kòmsi sa yo, kòmsi w ap, kòmsi sin afektif, kòmsi w ap pataje ansanm avèk moun nan. Pou mwen menm, mwen wè ke sa yo kòmsi pa sifi pou m konsidere moun sa kòm ex mwen. Paske ex, li kòmsi m wè se yon moun ke avè l ke ou gen kòmsi de bagay entim ke ou pataje ansanm avè l, e relasyon seksyèl lan, li fè pati. Bon, ou byen di wi, relasyon seksyèl lan li fè pati, se yon pati nan entimite, men li pa defini entimite a sa juste valeur. Se relasyon seksyèl se yon pati nan entimite. M jis wè ke moun sa ou ka di ke, ok, se moun sa li pa yon ex, men petèt yon moun ke ou t ap aprann, kòmsi ou t ap aprann konnen e ke ou te pataje, ou te pataje, èske m pral di, de moman ou te pataje kèlke kout fil telefòn ansanm avèk li, epi ou t ap aprann konnen l, epi se tou. Men, pou m arive di yon moun ex mwen, se yon moun avè l ke mwen pataje kòmsi des choses intimes. Ok, m panse ke Se di pou yon moun ta konsidere kòm ex, se si l ta touche bobori an. Exactly. Yeah. Bon, m pa, bon, petèt nou gen diferan apwòch sou sa. Bon, nòmalman nou ta toujou gen diferan apwòch sou sa. Pou mwen menm, mwen wè l plis ke sa. Mwen wè l plis ke sa, paske m sot pran yon egzanp ki tanjib avèk ou. Pa egzanp, yon moun ke ou leve avè l sou katye lakay ou. Ok, ban m pran lòt egzanp ankò ki pi frajil. Se yon moun ke ou te, pa egzanp, nou fè lanmou, men nou pa t gentan rantre nan ak seksyèl. Bon, nou pa t gentan, ann di bon mo kreyòl la, nou pa t gentan konyen. Èske ou ka di moun sa se ex ou? La, m panse ke se autre chose, paske sa pa gen rapò avèk sèks. Wi, li pa gen rapò avèk sèks, men n ap pale kòmsi de fè lanmou, kòmsi pa fè sèks, men se yon moun ke, kòmsi sa te ka rive tou. m panse ke sa te ka, nou jis pa pase a ak la. Men kòmsi si gen fè lanmou, se ke gen bo, gen tout sa, la m wè ekilib. Men kesyon an se te plis yon moun ke, kòmsi ke ou pa genyen, kòmsi ou pa rantre nan relasyon seksyèl avèk li, èske ou ka konsidere moun sa kòm ex ou? Donk, si se yon moun ke ou te jis kòmsi, jis ou wè avè l, epi nou jis, nou pa, kòmsi nou pa pase a yon ak ki se rantre nan relasyon seksyèl, m panse ke otomatikman ou te ka di ke moun sa se yon moun ke j'ai failli avoir une relation avec lui ou avec elle, m pa konnen. E se jis konsa ke mwen ka di l ke yon moun ke ou te manke gen yon relasyon avèk li, men otomatikman ke m panse ke m wè pa genyen relasyon seksyèl, pa t gen okenn relasyon, kòmsi moun sa, m pa ka di ke li te ex mwen. M vle ale pi pwofon nan sa. M vle ale pi pwofon nan sa. Paske lè w di ex, gen anpil bagay ki afilye a sa. Men nou rezime sa sèlman kontak seksyèl la. Men li plis ke sa. Pa egzanp, yon moun ke ou gen anvi de li. Sa n ta ka rele an anglè a, ou anvi fè yon one night stand with that person. Avèk moun sa, m ka di l konsa. Moun sa ta dwe konsidere kòm ex ou tou? Paske ou fè one night stand avèk li? Pou mwen menm, non. Non. Vwala. Donk, sa vle di, li pa rezime sèlman avèk sèks. N ap admèt sa. Wi, sèks la fè yon pati entegral de sa, dan yon relasyon, li trè enpòtan, men li pa sèlman, relasyon pa sèlman rezime a sèks. Lè w pran l nan yon kontèks jeneral, sa ka rive ke gon moun ke w nan relasyon avèk li, ok, ban m pran yon egzanp ki senp. Nan tan pase, ou ka gen 10 an avèk yon moun ou pa janm fè sèks avè l. Jiskaske nou marye, pou w al pete chanpay la, m ka di, nan lin de myèl. Èske sa pa t fè moun sa yo nan yon relasyon? Wi. Wi. Wi, yo te nan relasyon. Se la ke m vle ale avèk ou, pou m di w ke relasyon pa sèlman rezime avèk ex. Se, ok, bon, m ap mete kote sa nan plis kontèks li. Èske moun sa, pa egzanp, egzanp m sot pran la kounye a la, moun sa, ke dans les temps anciens, kote yo te konn di w ke ou pa ka debouche koka a jiskaske ou fin marye, ou al fè l nan lin de myèl. Byen ke konn gen ti kou foub nan lin de myèl yo, sa w panse ki te la, gen yon nèg ki te gentan pete koka deja, ouvri koka deja, se pa sa. Now, moun sa w fè 5, 6 an, 5, 6 an, w ap prepare pou lin de myèl pou al pete koka sa. Epi avan lin de myèl la, nou chwazi kite sa, nou di, bon, nou p ap ka kontinye ankò. Èske moun sa pa toujou konsidere kòm ex ou?